Yeah, m espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. So, jan m te di nou an, m te pwomèt nou ke m ap tounen. E videyo sa se tout yon videyo afè espesyal. So, m salye chak grenn moun ki deja abòne avèk paj la. So, se yon gran plezi pou mwen. Se sèl mwayen ke w kapab sipòte mwen lè w gade videyo yo, lè w kite yon like, e lè w envite yon zanmi w ale pataje videyo sa ansanm avèk li. Konsa ke ou va ede m agrandi paj la. So, jan ke m te pwomèt nou an, videyo sa se tout yon afè espesyal. So, se kisa l ye? M jis vle fè w konnen kèk prensip nan renmen. Prensip de baz nan renmen, li sipoze, premyèman, ou sipoze bay moun nan tan w dabò. Paske kèlkeswa relasyon li a, depi ke ou pa ba moun nan tan w, nòmalman moun sa li menm, se sa ke l ap chèche. Pa egzanp, ann pran yon moun ke ki fèk renmen, epi ou imajine w, moun sa ou pa bay moun nan tan w, nou pa eseye chèche konn lòt, nou pa eseye viv avèk lòt. Lè m di viv avèk lòt, se pa kòmsi al nan kay non, se pa sa ke m vle pale. But eseye chèche konnen moun nan plis. Kòman ou ta di m ke ou renmen ansanm avèk yon moun sanzavwa ke ou pa chache konn defo l, ou pa chache konn tout mès ke l genyen, tout kalite ke l genyen ki de bon lakay li, ok, tout kalite ke de bon, tout kalite ou konnen lakay moun sa ki pa bon, ou pa chèche konnen l. But demen si Dye ve, kiyès ki pral viv avè l? Se ou menm. Premyèman ou sipoze chèche konn kiyès moun nan ye dabò, ou renmen ansanm avèk Ti Jan ou Ti Jak kèlkeswa, Janin, Jaklin, kèlkeswa m pa konnen, but nòmalman ou sipoze chèche konn kiyès moun sa yo ye. Sa k pou di w lè w te pale ansanm avè l la ou te wè l te sanble avèk yon mouton, epi imedyatman ou fin marye ansanm avèk li, li tounen yon lyon nan men w. Lè sa ou pa ka fè anyen paske w te gentan di ou asepte wi pou lavi, nou la pou jiska lamò separe nou. Men se sa k fè ke li nesesè, kèlkeswa moun li ye a, ou gen pou chèche konnen moun nan avan ke w antre nan relasyon avèk li. Antre nan relasyon avèk li, se pa sèlman ke ou al nan afè sèks, se pa sa ke m ap pale, ou gentan nan, e pa sa ke m ap pale. Ou sipoze konnen moun nan dabò. Entèl kiyès ou ye? Kisa w ye menm? Kisa w vle? Kisa w pa renmen? Kisa w renmen? Paske kisa, ou ka imajine w premye relasyon te gen, ou te konn ap fè moun nenpòt bagay, sa pa t deranje l. Men nouvèl moun, nouvo moun sa w genyen nan vi w la kounye a, se yon lòt bagay li ye. Kidonk, li nesesè pou konnen moun ke w pral fè vi w la ansanm avè l la. But si w pa konnen l, kòman w pral fè antre nan relasyon ansanm avèk li? E lè w fin marye avè l, lè sa w pral rele tout sen ki te egziste, ou pral rele Jezi, lè sa Jezi p ap ka fè anyen pou ou. Paske, pe enpòt jan sa ye a, ou sipoze konn moun nan dabò. Chèche konnen kisa l ye. E dezyèmman, yon lòt bagay ankò. Lè w fin konnen tout abitid moun nan, tout sa moun nan pa renmen, tout sa ke l renmen, kounye a la ou pral di l konsa, pa al nan chèche konn pase moun nan. Pa al chèche konnen pase moun nan. E pale m non, e mennaj ke w te gen yo, kòman sa te. Non, ou pa bezwen konn bagay konsa. Ou ka poze moun nan kesyon, daprè ou menm, kisa w vle kounye a la? Se vre ke w te gen lòt mennaj, ou pase lòt relasyon, mwen menm kisa w ta renmen pou m pa ta fè? Kisa ke w veki, ou pa bezwen al tounen nan pase moun nan non, kisa ke w veki ou pa ta renmen rive nou nan relasyon sa? But kidonk, lè w chèche konnen tout bagay sa yo, moun nan li menm espesyalman li pral di, en, sa se yon lòt moun. Paske si w bezwen konnen sa ki pa fè m byen, pou nou eseye aranje sa yo, pou sa yo pa repete, sa vle di a moun sa pral pran w pou yon lòt moun. Men imedyatman ke ou pa chèche konnen pase, ou pa chèche konnen sa moun nan pa renmen. Bon, a nenpòt kèl moman, ou ka antre nan yon relasyon avè l. Ou gen dwa te konn bay blag avèk zanmi w oubyen avè lòt ex ou te gen yo, epi ou vin fè yon blag avè l konsa, epi li pa asepte. Kounye a ou pral di moun sa se yon bourik, se yon moun ki pa respekte moun. Non, se pa vre. Kidonk, fò chèche konnen moun nan dabò. Chèche konnen l de la tèt o pye. Kisa ke l renmen, kisa ke l pa renmen. Èske l renmen blag? Èske, e nòmalman vre, li ka pa renmen blag. Men gen de blag ou gen dwa ba li ke li apresye. Paske se mennaj ou li ye. Men gen de tip de blag ou gen dwa pral fè ansanm avè l, li gen dwa pa asepte. Lè sa ou menm kounye a ou pral di kèt, moun sa li menm, se yon moun, e se pa konsa m te konn abitye viv, relasyon m te gen yo, se pa konsa l te. Non. Li pa fè sa. Chak moun se yon moun. Kidonk li nesesè fòk ou konnen kisa moun nan renmen. Kisa moun nan pa renmen. E dezyèmman, mande moun nan, kisa w ta renmen, kisa w ta renmen chanje lakay mwen, Kisa w ta renmen, kòman ou ta renmen ke relasyon an avanse. Paske si w pa poze pyon sa yo, pou moun nan konnen kijan ke li ta renmen pou relasyon an fonksyone, pou l kontinye, m garanti w n ap kòmanse jodi epi apre yon 2 mwa sa kraze. Epi menm moun ke w te ye a, pa chanje. Ou ka chanje pou le byen, men pa chanje pou le mal. Lè m di ou ka chanje pou le byen, kòmsi ou wè moun nan, li apresye w nan de seri de bagay, ok, ou kontinye fè menm bagay la, sa vle di a sa ki bon an, men sa ki pa bon an, pa al chèche fè l. Pa eseye di, bon, ban m eseye met madanm mwen, ban m eseye met mennaj mwen, eskize m, a leprèv. A leprèv pou w fè kisa? Lè w fin mete l a leprèv la, kiyès k ap wont? Ou menm k ap wont. Se sèl bagay pou nou pa janm fè lè nou met mennaj nou a leprèv. Mete l a leprèv, sa p ap itil anyen. Ou poko nan kay ansanm avèk moun nan. Ou te gen dwa renmen moun nan byen pwòp, pral mete l a leprèv epi sa w tande a, li wè w se yon timoun ou ye. E imedyatman ke w antre nan renmen, ou sipoze konpòte w tankòm yon granmoun, yon moun de òm ou yon fanm de responsab. Paske sa konte tou. Lè w pa gen sans de responsablite lakay ou. Fòk ou gen sa qu'on appelle le sens de responsabilité. Ou gen sans de responsabilité lakay ou, tout moun ap wè ke, ok, ou al prezante ka moun sa, l ap wè ke ou gen sans de responsabilité lakay ou. Men si w pa genyen l, l ap wè se yon timoun ou ye, se jwe ou vin jwe. Men jan ke m te fè yon videyo, m te di ke ou gen dwa renmen, ou gen dwa gen 30 an, men ou pa gen aj majè pou fè renmen. Paske sa w ap fè a e bagay timoun 15 an, bagay timoun 18 an. Bon, kidonk li nesesè pou konnen moun nan. Li nesesè pou pale avèk moun nan, pou mande l kisa ke l renmen. Viv byen nan yon relasyon, se pa rete o jou demen epi w viv byen non, ditou pa. Gen yon pakèt defo moun nan genyen. Bon, se ou menm ki pral bat pou w adapte w ansanm avèk li. Se ou menm ki pral bat pou chanje l. Di l ou pa renmen l. Pa renmen an, sa pa vle di ke ou rete la tankou ou rete la ak yon epeng. Chak jou l fè sa w ap tire l. Non, se pa sa non. Ou ale al pase w. Ok? Ou ale pezibleman. Ou ale suave. Paske tout moun k ap viv nan yon relasyon ki santi yo kòrèk, ki santi yo byen. Se paske yo pran san yo, yo aprann, yo konnen sa ki pou yo fè, sa ki pa bon a sa ki bon. Epi demen si Dye ve, yo arive reyisi. Kèlkeswa difikilte ki rive sou wout la, yo rive reyisi. E gen de pwoblèm, si ou pa poze yo dans le début, ebyen au milieu, bagay la ap kraze. Fòk ou mete tan bagay sa ke m pa vle l, men sa ke m renmen, men sa ke m pa vle. Pa chèche konnen pase moun nan, li p ap itil ou anyen. Pa chèche konnen l, li ka mete w nan yon pwoblèm. Bon, kidonk, li toujou nesesè, kèlkeswa moun ke l ye a, ou antre nan yon relasyon avèk moun nan, fòk ou chèche konnen moun nan, kisa ke l renmen, kisa ke l pa renmen. Kisa ke li apresye, kisa ke ou ta renmen ke li fè pou ou. Men se pa renmen li fè pou ou a, se pa kòmsi al mande pou mande l machin non, se pa sa non m ap di. But kisa ke w ta renmen ke li chanje lakay ou? Nan relasyon ke w te pase yo, kisa w pa t renmen w ta renmen lakay mwen m ta fè yo? Se sa, fòk nou pale. E se pale a. Men tou, nan pale a tou, toujou evite gen de seri de mo pou n pa repete yo. Ou ka toujou pran egzanp. Ou ka toujou pran egzanp, tèl bagay te rive m, but m pa t vle sa, m pa vle sa rive m. Moun nan, li menm toudenkou, li konnen tèl bagay te rive w, li pa pral fè menm bagay la. Men si l pa janm konnen kiyès ou ye, li pa konn kisa w renmen ak kisa w pa renmen, kòman w pral fè sa la? But li nesesè pou konnen moun nan. So, m te kontan ansanm avèk nou, se sa. M panse ke n ap jwenn pwochèn videyo. A la prochèn. Bye bye. Pa bliye abòne avèk chanèl la. So, pataje l ak yon zanmi, envite l, di l ke vin tande mesaj sa yo, se vrèman enpòtan.